Si ou gen yon zanmi ki soufri maladi kolestewòl, osinon yon fanmi, ou menm tou, ebyen jodi a m pote yon bèl remèd natirèl pou ou ki trè pwisan. Kisa w ap fè? Ou prale nan market, achte seleri. Si ou pa gen, saliv raz lan ka ba ou li. Se lavi w ap sove avèk li. Ok? Se yon maladi anpil, anpil, anpil moun pran li yon fason jenetik. Se gran paran yo ki te genyen l epi yo vin soufri maladi a otomatik. Men, pa etone w, ou ka konbat avèk li. Kò a gen 2 kolestewòl. Gen pozitif la, gen negatif la. Kolestewòl pozitif ki avantaj pou kò a, yo rele li HDL. Ou jwenn li nan pati fwa ou. Epi ou pral jwenn pati negatif la ki se kolestewòl LDL. Kote ou jwenn li? Se nan manje w ap konsome, nan fwomaj, vyann bèf, vyann kochon, tout bagay ki gen anvwa a grès, se li menm yo konsidere ki bay maladi kolestewòl yo rele LDL la. Ok, kounye a sa w ap fè? Lè ou fin mete seleri a bouyi, pa mete li nan dlo frèt non souple. Mete li bouyi nan dlo ki cho. Kounye a w ap pran yon sitwon, pran yon ti moso po sitwon. Gade sa, ou wè? M pran 2 ti moso po sitwon, mwen lage, m mete bouyi avèk li. Paske sa m bezwen nan sitwon an, se zès k ap soti nan po a. Ou wè sa, pa di moun sa. Ou wè? Pa di moun sa, ou wè? Sitwon mwen byen bouyi ansanm avèk seleri a. Nou kontinye, monchè. Ki misyon seleri a? Seleri a, wòl li se goumen ansanm avèk vye kolestewòl la ki rele la. Akoz de asid fenorik avèk asid flavòn e asid flanovòl la, li pral redwi tout kapasite ki genyen nan asid DLH la. Lè li fin bouyi, pran yon po epi pase li nan yon paswa souple. Pa vide li dirèk souple, epi pa kite li tranpe nan dlo a lè li fin bouyi. Otomatik retire l imedyatman. Ou pral bezwen yon tas pou vide. A! Vide. M ale. Vide madam. Ou wè la a? Lè ou fin vide, nou pral pale de sitwon. Kisa k pase? Sitwon an jwe yon gwo wòl nan kò ou. E tout moun konn sa, ki enpòtans sitwon genyen. Sitwon an gen 2 gwo eleman li pote ki se, esperidin ansanm avèk dyosmin. Lè ou pran 2 eleman sa yo melanje ansanm avèk asid ke seleri a pote a, li pral batay pou ou menm jan 2 kòk k ap goumen. Yo tout ki pral batay. Yo mete tèt yo ansanm pou yo batay ansanm avèk kolestewòl ki se negatif la. Epi se konsa ou pral konsome sa a 2 fwa pa jou. Nan 4 jou ou sipoze pa santi menm bagay la ankò. Si ou pa bay rezilta, tounen anba pej mwen an, joure m. A! Joure m!